Èske ou konn rezon ki koz vi santimantal ou nan nivo li an la toujou? Alò se inikman paske ou kite chwa w yo enfliyanse pa lopinyon piblik. An se ki konsène fanmi w, zanmi w et autres. Dèfwa ou konn renmen yon moun, alò ou santi ke w renmen l, men ou jis pa vle admèt ke w renmen moun nan, jis paske l pa antre nan kritè de chwa ke antouraj ou ba ou an. E pou m ale pi lwen avè w, c'est ce qui est à la base de ce qu'on appelle sex friend. Donk, sex friend yo se kiyès yo ye? Fò souvan se de moun, youn renmen lòt, e youn pa vle admèt ke youn renmen lòt. D'autre part, li konn santiman konn yon sèl kote. Li konn se youn ki renmen, lòt la pa renmen. Kounye a, an nou fokis sou ka kote ke lanmou an li resipwòk lan. Donk, son anndan w vle l, men nan lespri nèg la di kèt, fanm sa a, li pa ka mennaj mwen. Fanm nan menm tou di kèt, nèg sa a li pa ka mennaj mwen. Men alòske se de moun ke youn ap fè sakrifis pou yo wè, pou yo pase tan ansanm, yo toujou santi yo byen lè yo ansanm. Men, vwa ki di non, ke sa pa ka madanm mwen, sa pa ka mennaj mwen, sa pa ka mari m nan, se vwa fanmi w, se vwa zanmi w, se vwa sa moun konn ap di, sa moun ka panse. E sa vin koz, malgre tout jwa, tout bonè ke youn pote bay lòt, nou toujou fè an sòt ke relasyon sa li rete an sekrè, ke pèsòn pa okouran de li. E m pral di nou sa, note byen. Si w wè ou gen yon mennaj, e malgre tou ou gen yon sex friend, sè ke mennaj ou genyen an, se yon chwa ou fè an fonksyon de sa sosyete an preskri w, an fonksyon de sa antouraj ou preskri w. E m pral ouvri je w sou yon bagay. Èske se pa vre anpil fwa ou blo randevou a mennaj ou an pou pase tan avèk sex friend ou an? Demanti m. E men sa k pral rive. A pati di moman ke vin gen yon rezon ki koz ke rankont ou menm avèk moun sa a ou te di ki pa ka mennaj ou an, e vin gen yon rezon ki koz rankont sa a li pa posib ankò, lè sa a ou pral kòmanse prè pou abandone tout bagay pou pran, pou genyen moun sa a ke ou te jis konsidere tankou yon pastan. Ou pral kontinye, ou pral kòmanse a abandone menm mennaj ou an jis pou ka genyen moun sa a menm. Paske se li menm ou reyèlman renmen vre. Ou vin konsyan ke de lanmou sa a ou genyen an tout bon. Kidonk, ban m di yon ti bagay, tanpri, fè sa pou mwen. Evite fè chwa pou fè moun plezi. Evite fè chwa pou fè fanmi w plezi. Evite fè chwa an fonksyon de sa moun panse, moun ka panse. Ban m di yon ti pawòl. Tout moun sa yo w ap panse, w ap fè chwa, w ap panse kisa yo ka panse. Èske lè yo menm yo t ap fè chwa pa yo, yo te janm vin kote w, yo mande w èske yo te mèt fè chwa sa? Ou pa t menm okouran lè y ap fè chwa pa yo. Yo fè chwa yo san ou menm pa t ladan l. Ou menm poukisa w oblije kite moun ap enfliyanse chwa w? Viv lavi w tande.